mache. Ou pap ka ale nan chanm nan? Ki kòb sa, madanm? M pa t ba w fè yon bagay pou mwen? Wi, ou ban m fè yon bagay, men l poko pare. Kòman l poko pare a? Dat m ba w fè l la? Depi kilè m ba w fè l? Depi kilè m ba w fè l? Kilè w te ban m fè l? Konbyen, Bon, m pa bezwen, m pa nan tout pawòl anpil sa yo avè w, kale m lajan m. Ki lajan sa m pral kale w la? Lajan m, ou kale m sa m te ba w a? Ebyen madanm, fè sa w vle fè a. Polis ou vle m rele pou ou? Ebyen al dèyè polis ou a, al dèyè polis ou a non. Ok. Kòm m gon frè m ki polisye, m pral dèyè l. Al rele tonton makout ou a. Al dèyè tonton makout ou a. Al dèyè tonton makout ou a. M konnen nou wi. M konnen nou wi. Bann malfektè. Kiyès ki nan pòt la? Bon, m pral travay. Oh, sè m, sa k pase? M leve la. Sa w genyen? Chita, chita, sa w genyen? Ou imajine w, on nèg, m ba l fè on bagay pou mwen, m al dèyè kòb mwen, li pèmèt li, l ap di m konsa, oh l pa gen kòb, li poko ka ban m kòb. Kounye a m vin dèyè w pou al boule m mwen. M pa konn sa w ap fè. Si se tèt li w ap kase pou l ban m kòb la, mwen menm jodi an la fò l ban m kòb la. Ah, sè m, konsa menm, sa w te ba l fè? On bagay ou ba l regle pou ou, l depanse kòb la? Pou bagay maryaj mwen an wi. Ok. Depi tann dat, ti bagay sa pa gen 2 ou 3 mwa wi. Ok, li pran kòb la epi kounye a ou vin. Li pa janm vle ban mwen. Ok. Sè m, sa m ou ta vle m fè pou ou an, ou panse l ap pi enpòtan, men nou menm Polis Nasyonal Dayiti, nou la pou n aji nan kad legal, nan kad lalwa. Paske nou se oksilyè lajistis. M p ap ka al kase tèt li pou ou pou l fè w pou touche kòb ou a. Li fè yon enfraksyon ki rele abi de konfyans. De ce fait, w ap pran yon avoka, w ap fè l fè yon jij fè yon manda denvitasyon pou ou. Epi, pou mesye a ba w delè ki lè l ap peye w. Nou menm polisye n pa la pou n al bay presyon pou moun touche. Nou menm polisye n pa la pou n al kase tèt moun pou n fè moun touche. Nou la pou n sèvi e pwoteje tout moun. Ann fè yon lòt bagay sè m. Pran konsèy mwen ba ou a. Ann fè l konsa. Si w vle m ap fè w jwenn yon avoka. Ebyen ok frè m, kòm ou pale avè m, m pral nan tribinal la pou mwen. M konprann tout sa w di a. Ok sè m.